Hey, what's up guys? Nou wè kiyès se deja, se patnè nou Big Josh, and yes, I'm back with a hot new one. Ribrik sa vrèman, mwen jwenn anpil demann pou li, ki pa lòt ke Best of the Best. E jodi a mwen pote yon atis, tizè rap kreyòl sitou, nou pral gen bagay nan men nou, donk rale ti chèz ba nou, chita, relax, rele zanmi fanmi, di men Big Josh pote plezi pou nou. Men m ap tou pwofite ankouraje w, ou menm k ap gade m chak jou men ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann man, al fè l kounye a sou YouTube, HMI Gasip li ye. Ou kapab swiv mwen tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok, a Joshua, mon chéri, plezi garanti, men tousuit aprè intro a. Holla! Yes, patnè nou an tounen, e jan ke mwen te di l nan entwodiksyon videyo a, si w se tizè rap kreyòl, e pi presizeman old school rap kreyòl, ou pral gen bagay nan men w, donk rale popcorn ou, chita relax, rele zanmi, fanmi, si w konnen yo renmen rap tou, di yo men Big Josh pote plezi pou nou. M ap raple nou jodi a, se twazyèm epizòd ribrik sa a, ki siyen Best of the Best. E sou demann nou mwen pote pou nou, pa lòt ke the Haitian Busta Rhymes, Mister Christ D, the Rappin' Family. Pou sila yo ki pa konnen kiyès Christ D ye, m ap di nou, misye pa se de prezantasyon. Se youn nan figi anblematik gwoup sa ki se Rappin' Family, e se youn nan figi anblematik mouvman mouchwa nwa nou konnen nan ane 2000 yo, kote te gon koze mouchwa wouj e mouchwa nwa, ebyen Christ D, the Rappin' Family, se youn nan figi anblematik mouvman mouchwa nwa sa nou te konnen, ki te siyen tou Del Mafia. M pa gen twòp pou m di. Ou menm k ap gade ribrik sa pou la premyè fwa, m ap raple w li se yon ribrik kote ke mwen chwazi yon atis, kèlkeswa tandans lan, kèlkeswa jan mizikal la, men il sifi ke se yon atis k ap evolye nan HMI lan, mwen chwazi yon verse de atis sa e mete anfas yon lòt verse de menm atis sa. Tou, by the way, gen kèk ti enfòmasyon m konnen nou ta dwe konnen de Rappin' Family. Rappin' Family, menm lè nou pa tande yo aktiv, jan ke yo te aktiv dan le tan, men nèg sa yo, yo p ap chome, y ap travay, yo gen new project coming out. Nèg yo gen yon new single ki pral sòti ki siyen Tantasyon. Donk, siveye l. Alò, kan l sòti, mwen menm m ap notifye nou ki kote n ap ka jwenn single sa, non sèlman pou nou stream li, men pou nou achte l sou tout platfòm yo, m pa bezwen site yo, nou konn kote yo ye deja. Jodi an, m pral fè nou tande de verse. M ap tou ba nou yon ti eksklizivite sou yon mizik, dayè mizik m fèk sot anonse nou la ki se Tantasyon an, m pral ba nou fè yon ti goute ladann. Fanatik la deside nan verse sa yo kiyès ki pi bèl e poukisa. Men mwen menm, mwen fè yon analize lyrics yo e mwen di kisa mwen panse jodi an la. Kòm mwen sot di l deja, nou gen Haitian Busta Rhymes lan, Mister Christ D, m pral fè nou tande de verse. Premye verse la sòti nan yon mizik misye te fè nan Live Jam, ki se Nou Back. San pèdi tan, m panse m pale ase, man. Let's check them out. Nou back, nou pa gangster jan ak, nou pa ranse nan tou black, nou se chasè lè n fè spak. Se yon predatè. Se pa dèt n ap batay pou rap kreyòl, e konprann si sispèk fè n ap pi gòl, men fè sa k ap san pwotokòl, fè mouvman menase n san lè pran gòl. Nou retounen, vin pran kontwòl, beton la n ap met prensip sou yo. Nèg sa yo, se fòs obskir aba n ap pase yo kèk kout gason. Granpè an mouvman, n bouke mete yo kounya l fon boum eksplozyon. Chay pa pè an toutan, w konnen m gen flo prè pou tout konpetisyon. N ap toujou ret an avangad, rap la 2007 se gwoup li bay grad nan Black Jam. Pake grenn, ou konn konsonn pa pou bèl jwèt. Nou pa pa kite rap kreyòl san kontwòl pou ti chen k ap jape san chèf ni bousòl. Oh! Radio John, ale di yo sa. Pou yo, n ap toujou chak zanmi n renmen n ap ret easy. Lè y atake n sou track, y ap jwenn pa fè chay epi y ap pran pil pay nan figi. Pwoteje papa, pi Se mwen y ap chache, pa pè. Depi m te tou piti, manman m toujou mennen m legliz pou m ka gon fòmasyon kretyen, respekte Bondye ki fè m. Lèzòm viv depase latè ak krim, peche fè m kriz. Yo panse yo ka fè sa yo vle pou yo, Bondye pa egziste. Chak maten m leve, m toujou beni non Bondye nan lapriyè m. M santi m vle tonbe an tantasyon, Jezi fon touche kè m. Pa kite m sanble ak peche. Bat bravo, bat bravo. Christ D an reyalite ki pa janm desi m menm. Sa m di nou, wè nan verse nou sot ap tande la o, premye verse misye sot ap lage a, ki se yon mizik Live Jam, legendary. Gwoup sa m ap raple nou ki te gen Christ D, ki te gen Easy Lee, ki te gen Chuck, ki te gen Eud, ki te gen Money Honey Mike. Se te vrèman yon gwoup ki make epòk li. Verse la vrèman enterese m paske misye ap mete mizangad, man. Misye ap vrèman denonse nèg yo li santi ki te vle give up depi then. E l te di si nèg yo give up, sa n ap wè rap kreyòl tounen jodi a, se lil t ap ye. Guess what? Li vrèman tounen sa misye t ap denonse a, man. That's some prophetic type shit, man. Sa e bagay pwofèt, man. Yo, Christ D, man, ou pa janm desi, man. Anpil respè pou ou. Anpil love pou ou. By the way, dezyèm verse la, nou sot ap tande a, alò m ba nou eksklizivite sou pwojè Rap and Family gen k ap sòti sou non mizik sa, fò n veye l, ki se Tantasyon. M garanti nou chak grenn nèg ki flow nan track sa krache dife. M pa bezwen di twòp, nou sot tande Christ D la, man, k ap depoze. Nan dezyèm verse la, m panse misye ap di sa l wè lajenès tounen. Se menm bagay prophetic lan. Jodi a nou ka pa ka konprann li, men 5, 10 an, 15, 20 an, nou pral di, gèt man, Christ D te gentan ap di sa, men se la a vrèman nou rive. M pa gen twòp pou m di, m kite rès yo nan men fanatik Rap and Family, nan men fanatik Christ D pi presizeman. Lage anba nan comment section nan kisa nou panse de verse yo, kiyès ladan yo ki pi bèl e poukisa. Nou konnen se nou ki vrè jij lan. Yes! Chanèl ou branche a, se sa l ye menm. HMI Guys, si w poko abòne pandan w ap vibe avèk mwen, m ap ankouraje w al fè l kounye a. HMI Guys sipliye, fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook, Twitter, ansanm ak TikTok, a Joshua Mon Chéri. Yon lòt ribrik konsa, soon. See you guys in the next one. Holla.